Bagay la pral grav. Nou pa konn wè moun k ap fè legliz konn fre nan eta sa a. Alelouya, vye tafyatè tonbe dyanm! Senti w son de gwo vès krèm ak sandal bata. Mwen yo gon seri de pantalon yo mete sou yo, pantalon an plenn. Ou pa konn kilè l ap fè pitit. Konprann? Men longè dyòl soulye yo. Sa vin rann nèg yo yon ti jan nève lè yo tande m. M tande yon pastè k ap bay yon moun madichon. Yon pastè k ap bay yon moun k ap fawouche l madichon. Li mande pou moun nan mouri paske moun nan fawouche l. Atan, Bondye pral touye yon moun paske l ba w fawouch? Ou pa tande? Nèg yo genlè, pastè yo fou wi. Pastè yo fou. Pastè yo fou. E pastè yo pa pwofèt. E si m se pwofèt? Elize di si m se pwofèt Bondye vre, li pa di si m se pastè. E pastè e ret nan ligne pastè. Pa vin pran plas mwen. Alelouya, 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 pow, alelouya, piw, alelouya, pow, alelouya, piw. Tonbe baka, tonbe pèsekisyon, tonbe move. Se mwen ki gen dwa di sa. Pa pran pawòl mwen. Elize di si m se pwofèt Bondye vre, ke lou sot nan raje a manje nou. Men li pa di e pastè ye, lapriyè. On pastè lè on moun ba w kalòt nan bò sa e lòt bò a w bay. Pastè. Lè w pastè, on moun ba w souflèt nan bò sa, ou ba l lòt bò a. Se sa prensip la mande. Sinon ou poko pastè. Si w pa ka bay lòt bò a pou yo rache tout rès dan w, ou poko pastè. Se mwen ki gen dwa goumen. Ti John, Ti John, lage kamera! Hein? A se mwen ki pwofèt. E mwen ki gen dwa bay madichon. E mwen ki gen dwa modi antanke pwofèt. On pastè pa gen dwa pou modi, on pastè sèl beni ou gen dwa pou beni. Ok? On pastè gen dwa sèlman pou beni. E mwen ki gen dwa modi. E mwen ki pwofèt. Mwen nèg yo vle pran pwofèt, plas pwofèt la nan menm. M pap kite l pran. M di nou sa. Avantaj m gen, gon jan pwofèt la fèt, nou pap ka fè l konsa. Malgre n nan peyi etranje, n toujou ap met ran yo. Sa se gen isi? Wi, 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 wi. Malgre n ap viv laba, on nèg laba ap fè legliz, men gwosè kako sou li. On gwosè kostim nan. 4 timoun k antre nan kostim nan. Fò n chanje sa. Fò n chanje sistèm sa. Fò n chanje l. Ok? Fò n chanje l. Men lajè pye pantalon nou. Pye pantalon an kouvri soulye a. E de chantè pale. Fò n chanje sistèm sa. Fò n chanje l. E legliz n ap fè. Bon mwen, tout moun k ap swiv mwen yo, moun k ap, moun ke m se modèl yo nan legliz. Lè w parèt sou yo, w wè yon lòt stil. Gen moun ki di, e jan Mackenson abiye konsa m ap abiye. Sa ka rive, twal ki sou mwen yo pa gen kòb pou achte yo. Men fon parèy. Non bagay chè. Ou moun chè m ye. E sa ke m pa konseye pèsonn nan nou. Pou moun k ap vin nan yo, m pa konseye pèsonn nan nou. Move konsèy wi. M pa ba nou konsèy sa. Pèsonn nan nou pa gen aksè pou n ta gon lanmou. Si nou renmen m nou gen travay nan men nou. Look at. Gade, imajine w Satan tante w e mwen al renmen. Gade. Ale, alelouya, alelouya, baka. Bon. Nou, gade, ou gen bagay nan men w. Ou imajine w Satan tante w se mwen al renmen. Gade. Alelouya, alelouya, vye Sentespri. Hey! Non, non, ou gen travay. Non. E sa k fè fò n priye anpil pou Satan pa. Non, non, ou gen bagay nan men w. Mezanmi, non, ou t ap gen travay nan men w. Ou t ap gen travay, ou t ap gen bagay nan men w. Ou t ap gen bagay nan men w. Pa janm kite erè sa rive w, lapriyè anpil. Tande! Tande, tande. Gen yon sèvitè ki ekri m, ki di m ou pa ka moun legliz, ou pa ka pastè pou ap chache lajan, se Jezi pou chache. M di misye m gen Jezi deja e lajan m poko gen. M di bon si w vin lakay la w kwè misye ap dòmi sou kabann. Misye nan salon an. Misye nan chanm mwen. Tout kote men misye la. Se sèl lajan m pa gen. Misye pou Jezi m chache. Alelouya pèsekisyon Alelouya vye tafyatè tonbe dyanb. M di m gen tout koulè Jezi nèt. M gen Jezi 1, Jezi 2, Jezi 3, Jezi 4, Jezi 5, jiska Jezi 20. Mesye! Ou imajine w pou gwosè don m genyen, pou kantite Jezi, jan m kwè nan Jezi, m te gen kòb konsa. Tonbe! Tonbe baka! Depi e bagay ou fè pou fè lajan, pa okipe moun k ap vin pale w mal ladan l. E sa k fè konsèy mwen pou anpil nan nou la, nou bèl, n al lekòl, nou pa ka jwenn travay, gason pa ret avè nou paske n pa twò dwat. Gon moun, m gon moun legliz la k envite m l ap fè yon lalo lakay li, li di m pas, fò w pase vin vin achte lalo a, m ap vin achte l bon, si m pran yn, si m pran 10 minit deyò m p ap jwenn lalo ankò non. Kibò m ap jwenn lalo? Kibò? Fò e kòman, gidè e peye pou m peye davans pou m ta jwenn yon ti lalo wi. Ey si m pa peye davans m pa vin bay pou si l ta di moun li yo ap vin manje lalo sa. Hey! Ansyen moun, nouvo moun, tankou imajine w nan fè revizyon sèlman, nan revizyon. Revizyon. Revizyon an se lè w avèk ou lè w ap lè w ap twonpe mari w ak ex ou a rele revizyon li pa rele twonpe. Sa se gen isi. W ap fè revizyon. M p ap jwenn nan lalo sa menm non imajine w ap fè revizyon. Ah! Tankou ou gen mari w epi w ap twonpe l ak ex ou, sa pa rele twonpe, sa rele revizyon. Imajine w nan fè revizyon sèlman pa gen lalo k rete. Envite m, si m pa ka jwenn manje m manje pa envite m. E m ap peye davans. Depi jodi a, yo di m lalo ap kòmanse lòt semèn, m ap peye depi jodi a paske fò m ka jwenn. Paske si m pa peye, m p ap jwenn. Paske pou moun konnen, ah moun sa yo gen moun. Depi nan vant yo. Konbyen moun ki kontan wè m jodi a? Bon nou pa di m je t'aime. Nou pa di m ich libidi. Nou pa di m I love you. Nou pa di m te quiero.